Bandi Savyen gen plis pase yon dizèn jou depi yo tabli katye jeneral yo o nivo de Lyankou. Otodefans ap gade sa l ka fè, lapolis ap gade sa l ka fè, jiskaprezan yo poko janm ka met nèg yo deyò. Kisa bagay la ye? Gen koze, gen detay, gen enfòmasyon. Nèg yo gen yon dizèn de jou la depi yo asyeje Lyankou. Nèg yo Lyankou, Morodwè, nèg yo ap byen pase, nèg yo ap manje polisye, nèg yo ap manje moun, nèg yo ap kidnape moun, nèg yo ap frape fò. Ou ap wè nèg yo pa lache. Ou wè nèg Savyen yo, yo pap janm lache Lyankou. Toutotan se pa deyò nou mete yo. Ki diferan de lapolis. Mande moun Lyankou ki deyò yo. Pa ko pote tèt nou vini. Pran kèlke jou toujou. Si 22 mwa a pat gentan touye w, se pa kèlke jou ke w ap pran k pral touye w. Pran yon ti pasyans, fè evalyasyon, ou kab fon ti ale, e ou gade kijan bagay yo ap avanse, e apati de sa w ap konnen èske w ap ka tounen. Èske w ap ka vini. Kesyon netwayaj yo nou bezwen vin fè konbit pou netwaye espas yo. Men poko vin nan espas ke lapolis poko pran kontwòl yo. Fòk nou sur e sèten, fòk nou verifye ke lapolis gen kontwòl ansanm aks rantre ak sòti yo avan ke n pote tèt nou vini pou mesye yo pa al fon masak sou nou. Sonje ke nèg yo pran kontwòl Lyankou, yo dòmi, yo leve, yo manje, yo bwè nan espas la. Nou bezwen trè, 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 trè pridan. Kontinye travay avèk lapolis. Bay lapolis mwayen ke n kapab nan enfòmasyon pou yo kab pran kontwòl Lyankou e kreye klima ki kab pèmèt ke nou retounen al viv lakay nou. Se jis yon konsèy. Si nou vle, n ap aplike l. Si n pa vle, nou p ap aplike l. Si n dakò pote tèt nou a la bouchri, n ap pote l. Men m trè kontan demonstrasyon ke m wè jodi an, kantite moun ki deplase, ki vin aklame polisye yo, ki vin akonpanye yo. Nou bezwen kontinye nan inisyativ sa a. E polisye yo tou, fòk nou veye, paske pami marengwen yo, nou pa konn kiyès ki mal, kiyès ki femèl, y ap vòltije, vòltije moutre ke yo renmen travay k ap fèt lan. Gen anpil nan yo tou ki gen dwa ap vini pou vin chèche pou pote ale. Paske si se pa t pitit lakou a k te vann lakou a, li pa t ap rive nan sitiyasyon ke li ye a. Paske si deyò pa bay, si anndan pa bay, padon, deyò p ap ka pran. Nou bezwen konnen sa. Gran Grif p ap rantre on kote si l pa gen 2 moun ki anndan an, ki gen kontwòl zòn nan, k ap ba l enfòmasyon sou fonksyonman, sou kijan e kondisyonman jewografik zòn nan ye. M vle ke nou konnen sa. Oke? M vle ke nou konnen sa. E se depatman k ap pi fasil pou rezoud pwoblèm gang nan, depi gen volonte. Se yon pakèt sitwayen ki pare pou patisipe, pou bay enfòmasyon avèk fòs de lòd yo. M vle ke nou konn sa. M vle ke nou konnen l. Ban m gade lòt enfòmasyon yo toujou. Delege depatmantal Nip lan, Morel Espérance Bérard, bat bravo pou lapolis li di k ap fè yon bon travay nan dènye jou sa yo pou yo rive bay bandi yo limit yo. Delege Morel fè konnen si otorite yo te konn fè travay sa yo deja, sitiyasyon an pa t ap rive nan nivo ke l dejenere la a. Nan sans sa a, delege a plede an favè bon jan mwayen pou fòs lòd yo pou yo kapab kontinye ak travay ke y ap fè la a nan lide pou yo kapab demantle fwaye gang ki andedan peyi Dayiti. Lè m tande ansanm otorite sa yo nan lòt zòn ap pale, mwen m ap mande kote otorite k nan depatman Latibonit yo? Èske yo se manm gang? Delege depatmantal ki nan depatman Latibonit lan, sa k fè w rete sou silans? Ou se manm gang Gran Grif, ou se manm gang Kokorat 100 Ras? Paske ou pa ka delege depatmantal, reprezantan dla prezidan, reprezantan prezidan an wi, nan depatman an wi. Kòmsi on fwa yo pa wè on demach ke delege depatmantal la fè pa rapò avèk sitiyasyon ki gen nan nivo depatman an. Èske ou pratikman kontwole, ou gen kontwòl sa k ap fèt lan? Ki pèmèt ke w rete sou silans? Ansanm vis delege nan awondisman yo, kisa nou fè? Nou gen de rapò ke nou achemine avèk delege depatmantal la? Kisa l fè avè yo si n achemine rapò yo? Mesye Wadner Joseph, vis delege awondisman Desalin ke komin lakay mwen sou ladann fè pati l lan. Kisa nou fè mesye? M ta renmen konnen, m anvi konnen. Vis delege awondisman dè Gonayiv. Kisa nou fè mesye? Ki demach ke n fè oprè de leta santral fas avèk sa k gen la a? Èske nou anndan sa k ap fèt lan ki pèmèt ke tout moun nou reklame silans nou, moun pa tande nou? Lòt kote ap souke kò yo. M trè jalou mwen menm. M jalou lè m wè lòt otorite ap poze aksyon nan lòt depatman e mwen m ap chèche otorite ki nan depatman pa m nan ki pou poze aksyon k ap chanje kondisyonman lavi popilasyon an m pa wè yo. Ansanm ajan egzekitif enterimè k ap touche jiskaprezan Lajan sou non kolektivite ki abandone, ki pa genyen popilasyon k ap viv ladan l, pa gen kenn sèvis de baz ki tounen al jwenn popilasyon an. Nou toujou ap touche. Lakay mwen Dòlerès, ou toujou ap touche. Kisa w fè kòm demach omwen pou pote deziderata komin Peti Rivyè Latibonit fas avèk sitiyasyon ke li la a? Ou jis kontante tou senpleman nan chèche manje e pou distribye, pou fè koutay, pou jere ti zanmi, jere ti fanmi, jere ti boubout. Nou plis santi nou alèz nan sa, olye ke nou inisye n non batay majistra oubyen ajan egzekitif enterimè ki nan depatman Latibonit, nou fè yon bagay an blòk pou n egzije mesye sa yo pou yo bay sekirite, men non, yo p ap fè l paske yo gon bagay ki ap fè la, y ap konsolide pòs yo, yo pral oze al pale avèk, kòman yo rele l la, Konsèy prezidansyèl tranzisyon. Yo p ap oze al pale avèk chèf gouvènman, premye minis, paske yo konnen si y al pale, yo kab nan tèt lis moun ke y ap sonje yo. Ok? Se pandan tout bagay kòrèk pou yo. Tout bagay bon pou yo. Y ap jwi. Sou non kiyès ke y ap jwi? Sou non, sou non m. N ap konnen sitiyasyon difisil. Nou pa konn kilè, nou pa konn kiyès k ap aji pou nou, kiyès k ap reyaji pou nou, kiyès k ap mande pou nou. Èske yo mande? Si yo mande, apati de kisa ke yo mande? Kisa yo gade e pou yo kapab mande? Èske yo prezan nan kominote a? Malerezman, malerezman, n ap konnen de sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil ansanm moun nou ta dwe lonje, lonje bra n, ki ta pou ban nou fòs, ki ta pou akonpanye nou yo, yo ban nou do. Ansanm de lidè de pati politik yo. Kisa nou fè? N ap ret tann lè gen eleksyon. N ap mache nan tout krik bwa. Nou pral chèche moun yo. Men pandan moun yo nan sitiyasyon difisil la, omwen mesye, moun yo pa mande n anyen, on ti akonpayman pou yo gen sekirite nan depatman Latibonit. Komin Peti Rivyè Latibonit, se twazyèm komin an tèm gran elektora wi, nan nivo, nan nivo, nan nivo depatman an wi. Enhen. Lè w tande ke elektora depatman Latibonit lan, li reprezante, li menm avèk depatman Lwès, li reprezante 53 pousan. 3 gwo manman koze a, se Petite Rivière de l'Artibonite, Gonayiv e Senmak. Apre sa, tout lòt yo ap vini. Nou bezwen pran responsabilite nou. Nou kwaze bra n, n ap ret tann se moman elektoral. M swete m kontinye gen vi. M swete gen de konbatan ki kontinye la. Nou p ap kandida, nou pa pral nan eleksyon. Nenpòt nèg p ap ka vin kandida. Nenpòt nèg p ap ka al di ke yo kab reprezante. Nou klè sou sa. M swete ke m kontinye gen vi. Paske l pa posib, mesye. Sitou nèg Ti Rivyè Latibonit, dènye eleksyon k fèt sou Ti Rivyè, 27 kandida a la depitasyon wi. 19 katèl majistra wi. Hein? Èske se pa t 25 oubyen 19 kandida o Sena? M pa twò sonje. Men si m al nan achiv mwen, m ap jwenn. Ou pa tande moun sa yo rache yon mo, sa k mouri, mouri. Men sa k vivan yo omwen, kisa yo di? Ki pozisyon ke yo pran sou sa k ap pase la a? Èske nou tout nou konvenki ke nan sa, nou nan sa k ap pase a, ki pèmèt ke nou pa di anyen? Ki pèmèt ke nou pa pran pyès pozisyon? Anpil nan nou, nou nan tranzisyon an. Moun yo pa mande nou anyen. On ti kras sekirite ke yo mande n pou n ede yo jwenn. Nou kab fè sa a, mesye. Nou kab fè sa a. Nou kab fè fwon komen an. Nou kite de jenn gason ki pa gen menm, ki pa gen volim enterè ke nou genyen, nou menm kòm senatè, kòm depite, kòm delege depatmantal, kòm vis delege nan awondisman yo. Hein? Se jenn gason si m ap gade nan awondisman de Gonayiv, Mèt Fritz May avèk Mèt Jobèd, e William Armand, Je Kozias, m pa kwè ke nèg sa yo gen gwo mezon, m pa kwè yo gen gwo kay tankou jan nou gen gwo kay, nou gen gwo chenn dotèl, nou gen gwo biznis. Nèg sa yo pa genyen l k ap reklame sekirite a. Ou menm kòm antreprenè, kòm biznismann, jodi a nou pyès pa egzan, nou pyès pa epanye. Si apse a pete nou tout n ap pèdi. Ann kole tèt ansanm pou n chèche rezoud pwoblèm ki gen la, nou kapab si nou tout met men ansanm. M trè sispèk, m doute. Èske nou pa gen reman men nou kache dèyè de e jan Ti Rivyè ap detwi, jan Lyankou te kòmanse detwi a? Èske nou menm ki nan gran aks, nan gran vil yo, nou pa gen nou pa gen de konplisite ladan l? Paske lè bab kamarad ou pran dife, ou ta dwe mete pa w alatranp. Nou ta dwe jwenn solidarite a. Lyankou, Ti Rivyè ta dwe jwenn solidarite a. Nan men nou menm ki nan lòt nan lòt 15 komin yo. Yo pa jwenn solidarite a. Yo leve bra yo anlè. Yo mande n vin ede yo, vin pote yo sekou. Yo menm ki anndan an, yo pa ka pale. Men nou menm ki deyò, nou k ap pote mesaj la, nou k ap pale avèk otorite pou yo wè kisa ke yo kab fè nan bagay la. Malerezman, nou tout nou kwaze bra n. ke bagay la prale? Moun kontinye ap viktim, moun kontinye ap pèdi lavi yo, fanm kontinye ap vyole nan Ba Latibonit, respektivman nan Ti Rivyè. Jodi a gen yon kalm aparan ki ap avanse sou Lyankou. Petite Rivière de l'Artibonite rete kòm sant enfènal la. Hein? Jiskaprezan otorite yo poko janm pran plan pou al chèche rezoud sa? Konbyen kadav? Konbyen jenn fanm ki pou vyole? Konbyen kay? Konbyen biznis ki dwe pase anba flanm dife? Hein? Konbyen? Èske se detwiman Ti Rivyè Latibonit nèt n ap ret tann pou nou aji? Nou gen volonte oubyen n pa gen volonte? Omwen poze yon aksyon pou n moutre volonte a. Ban mwen, ban m fo kout pye Akayè. Yon antant pou lapè sou wout jwenn ant 2 gwoup rival Karyès ak Williamson e nan komin Akayè sou lobedyans otorite kominal yo nan tèt kole ak divès òganizasyon nan sosyete sivil lan. Anpil pwòpte kòmanse fèt nan zòn sila yo pou fasilite moun yo kapab retounen lakay yo. Antant sa pral fasilite ouvèti mache piblik Williamson nan ak sou komisarya Karyès la. N ap raple depi anviwon 30 lane gen yon konfli pou tè ki eklate ant abitan nan 2 zòn sa yo ki pa sispann pote lavi ale, zanmi oditè ak zanmi entènot ki branche n toupatou. Bann ale nan depatman Nòdwès peyi a, plizyè dizèn anplwaye nan lopital Immaculée Conception nan vil Pòdepè ki te travay pou leta ayisyen nan pwogram kovid 19 la kontinye ap mande lajan 30 mwa yo te travay e depi leta dwe yo, yo pa janm touche yon pyas, eben manman ak papa pitit sila yo e di se doktè, enfimyè ak ti pèsonèl e ki mande nouvo gouvènman pou gen panche sou sitiyasyon yo paske yo te kab pèdi lavi yo lè yo te deside al travay nan kesyon sila. N ap toujou rete nan Nòdwès peyi a, ministè kondisyon fanm ak dwa fanm a te òganize nan vil Pòdepè sou lobedyans direktris depatmantal kondisyon fanm e ak dwa fanm e tifi a nou vle pale de Erlande Pierre. E kisa madam Jeanne Bolivar te fè nan depatman Latibonit? M kwè se madam Jeanne Bolivar ki direktris depatmantal hein? Kisa madam Jeanne Bolivar te reyalize e nan kesyon sa pou te gade avèk medam yo k ap viktim e de vyòl tout plim tout plimay e andedan depatman an? Bon m pa konnen petèt se mwen ki pa t gen envitasyon ki pèmèt ke m pa konnen men lòt konfrè yo si te gen yon bagay n ap fè m konnen. E fanm lakay mwen wi, se fanm Ti Rivyè enhen fanm Ti Rivyè, fanm twazyèm e pa vre? E Jeanne Bolivar e ansyen depite, ansyen kandida a la depitasyon Ronald hein Dorcéna se mari li enhen nèg Ti Rivyè Latibonit omwen fòk nou leve pye n wi, leve pye n silans lan bezwen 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 sispann paske silans lan bay bay ti pwoblèm li pèmèt ke m ap kesyone, m ap chèche konnen èske nou pou nou pou bagay la fini oubyen pou l kontinye m anvi konnen. Milan Dò jwenn arestasyon l nan seksyon kominal Kap Wouj e jounen ki te lendi lapolis mare l kou krab pou similasyon kidnaping li fè sou pwòp tèt li jedi ki te 21 novanm 2024 pase a ak konplisite yon zanmi l li te reklame 10,000 dola vèt kon powo an ameriken e se te nan men fanmi li te vle pran kòb sa aprè zanmi an te fè tèt li pase pou ravisè Milan Dò avwe bay sèvis polis jidisyè SDPJ li te konplote similasyon kidnaping lan akòz li te bezwen lajan. Se kesyon chèche lajan. Pou w ka bezwen lajan kòmè. Ou ka bezwen lajan e yon pakèt bagay ke w ka fè pou fè lajan papa. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka antann pou ap mete moun, fanmi nan boulatcha, mete fanmi nan pwoblèm epi yo pa kidnape w vre, w ap rale move denmon vin sou ou. Paske lè w di yo kidnape w, yo pa kidnape w vre. Se move denmon ke w ap rale, w ap rale sou ou. Ebyen m kwè apati move denmon sa a, e ou twouve w dèyè do 4 miray, e ou pral wè vrè kidnaping nan. Bon sa, sekestrasyon, hein, sekestrasyon, san ranson. La yo pap mande w kòb, konprann? Kòm se kidnape w te kidnape, ou te bezwen pou te fè lajan, la ou pap fè lajan, men y ap mete w pou fon ti repoze. Lapolis ki mobilize pou trake chèf gang Viv Ansanm nan, Jimmy Cherizier alyas Babekyou, polisye ki pase 14 lane nan enstitisyon polisyè lan depi plizyè jou fòs lòd yo ap opere nan fyèf gang Viv Ansanm nan, nan Dèlma 6, plis pase yon dizèn sòlda l blese mòtèlman daprè enfòmasyon ki rive pataje, men n ap di w sous ofisyèl nan lapolis lan poko janm kab sòti yon bilan detaye sou operasyon sila k ap mennen nan zòn Ba Dèlma. Plis pase 1500 sou 1725 anplwaye ki disponib nan peyi Dayiti atravè 20 òganizasyon, daprè chèf BINUH an nan peyi Dayiti, Maria Isabelle Salvador, ki demanti enfòmasyon ki fè kwè ke anplwaye ONU yo ap kite peyi a. Bon, se twòp yo twòp wi, atravè 20 òganizasyon, gen tout moun sa yo. Nenpòt ti bagay yo di ki vin pou larepiblik, li pase, li pase pa lapòt, soti pa lafenèt, menm moun yo, yo aranje yo, yo pran lajan yo ankò, paske yo pa egare, yo pa egare, se nou ki, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran, yo menm y ap aranje yo, yo mete n nan kawo, yo mete n nan boulatcha, yo mete n nan sitiyasyon difisil, epi yo menm y ap fè lajan sou tèt nou. Dayè, yo klè avè nou, yo pa nan mantò avè nou, yo di nou ke yo aranje yo yo menm, yo jwenn antant avèk nèg yo, pou nèg yo pa atake byen ke yo gen anndan peyi a. Men jan m wè bagay la ap chavire a la, jan m wè nèg yo kòmanse pè la, pa gen anyen non. Pa gen anyen, pa gen moun ki ap epanye non. Ok? Y ap mache pran nou tout nèt wi. Se swa nou dakò nou kole tèt ansanm, nou gentan mache pran nèg yo. Ok? Se swa nou gentan mache pran nèg yo avan ke yo mache pran nou. Pase yo tout, yo tout y ap fon, y ap fon sèl la, y ap fon pote boure sou nou nenpòt lè. Konprann? Selon chèf UNICEF la nan peyi Dayiti, kantite timoun ki rantre nan gang pou ane 2024 la ogmante a 70 pousan konparativman ak lane 2023 pase a. Mwatye manm gang yo se timoun. Ogmantasyon ensekirite a ki anjandre lamizè e mankman edikasyon se pyèj k ap tann pou rekrite pi fasil timoun yo ki twouve yo nan sitiyasyon trè difisil. Nan kapital peyi a nan Pòtoprens, si w ap chèche timoun pou fè remèd, E te gen yon tan, t ap jwenn yon pakèt timoun, konprann, e yo pa gen dlo nan men yo non. E ou wè machin ou yo krache sou li epi yo pase twal pou ou ka ba yo yon ti afeksyon. Kounye a ou kab chèche timoun pou fè remèd nan nivo kapital la ou p ap jwenn. Yo tout yo se lyetnan, yo se jeneral, yo se kòmandan. E timoun sa yo soti tout kote. Timoun sa yo soti tout kote e ki ale Pòtoprens. E menm jan an, nan Ti Rivyè Latibonit, nan Jwanis, Lakwa Peris, anpil timoun e ke leta a pa aranje l pou l mete kondisyonman sou fason ke nèg e depi nèg la fin manje e 2 grenn depaman, ti mizè yo kon ap bay moun pwoblèm anndan peyi a. Anviwon 30 mil moun e nan komin Dèlma deja nan gwo difikilte pou yo jwenn ti gout dlo pou yo kapab bwè akòz rezo distribisyon dlo ki nan komin nan ki rive kanpe, selon sa DINEPA fè konnen. E se lòt sa ki gen pou wè avèk kesyon ensekirite a ki ap taye banda, mankman gaz pou alimante rezo yo yon lòt bò, menas teworis Babekyou ki anpeche kamyon e ki ap distribye dlo nan nivo kapital la pou yo pale nan zòn Dèlma ak Petyonvil, sa kòmanse gen gwo, gwo, gwo konsekans zanmi oditè ak zanmi entènot sou moun ki ap viv nan zòn Dèlma. Polis Nasyonal Dayiti nan depatman Sidès peyi a arete jounen lendi ki te 25 novanm 2024 la, e Felander Michel pou vòl ak asosyasyon malfektè, e manm nan popilasyon an te sispèk li kòm moun ki abitye kase kay ak biznis nan lavale Jakmèl, yo te jwenn divès objè ke l te vòlè andedan kay moun yo, zanmi oditè ak zanmi entènot ki branche n toupatou. Chofè kamyonèt ak bis ki fè sikwi Kafou Ayewopò denonse zak vyolans teworis Viv Ansanm yo ki paralize trafik la nan yon entèvyou e li bay avèk ansanm konfrè nou yo. Ebyen chofè yo mande ak otorite yo ki nan leta pou yo aji pi rapid yon mannyè pou yo kapab reprann aktivite yo nan kafou ayewopò, nan estasyon e ki twouve l pou kounye a nan Dèlma 30. Zanmi oditè ak zanmi entènot, nèg yo paralize tout bagay. Depi w tande kafou ayewopò pa fonksyone e zòn sa a se zòn ki pratikman gen ansanm daktivite ki mennen w nan divès aks e nan rejyon metwopolitèn nan. Kòmsi an li te rete la, tout bagay, tout bagay sanse disparèt. Tout bagay prale. Hein? Pandan Leta a kontinye egziste. Kòm ti mesye ki la yo, e yo di rekreyasyon an fini, m ta swete se pa manti ke y ap bay.